Nou konnen trè byen ke Ayiti se youn nan peyi oubyen se sèl grenn peyi ki ka geri tout maladi. Mwen mèt te gen nenpòt maladi, depi m rive Ayiti, m tou geri. Timoun, mwen pral Ayiti paske mwen dwe ale Pòsali pou m al jwe nan festival, men an menm tan, mwen te deja konnen l t ap difisil paske yo pa t ka jwenn vòl pou mete tout band mwen yo, men m te tèlman santi m te bezwen yon ti Ayiti, m di, ban m vin Ayiti kanmenm. Lè m rive, yo vin di m gen yon pwoblèm nan lopital Jistinyen, yo te vle m pou m pote yon mesaj. Mwen menm nou konnen kijan sa ye deja. Bon, mezanmi, ou di Okap, ou di lopital Jistinyen, lakay an m ankò wi. Sa vle di m p ap di non. Timoun m pa te menm mache avèk rad pou m te fè mesaj la pase. Lè m pale avèk doktè a, doktè a eksplike m ki mesaj ke mwen dwe pase. M di l, pa gen pwoblèm. Mwen leve maten bonè, mwen te gen pou m vwayaje a 11 è, mwen di m ap vini pi bonè pou m kapab gentan fè mesaj la pase. Youn nan rezon ki fè li enpòtan pou nou antank atis, pou nou ede kominote a, pou nou foure men nou nan pat la, pou nou ede travay kominotè yo, se paske nou menm nou gen yon vwa, nou pa janm konn kiyès k ap tande nou. Enben, lopital Jistinyen, pifò timoun ki fèt nan lane 1900 yo a jiskaprezan, ou pa ka di si w fèt Okap, si w fèt lopital, se pa lopital Jistinyen w ap wè ki ekri nan ak de nesans w. Sa vle di m te santi yon travay, m te santi yon obligasyon anplis. Non sèlman m renmen toujou pale de Ayiti, mwen toujou renmen mete kò m nan koze Ayiti a, men lè m wè se pou lopital Jistinyen, m pa t gen lòt chwa ke aksepte demand lan. Enben timoun, trè byento n ap konnen de kisa pwojè a t ap pale. M ale lopital Jistinyen, mwen jwenn yon bebe, yon bèl bebe. Mwen vle remèsye manman bebe ki te prete m bebe pou nou fè mesaj la pase. Epi, gade jan sa enpòtan lè n ap sòti a timoun nou pou nou kenbe yo bèl paske nou pa janm konnen. Manman bebe di, o, bebe ap tou kenbe ti foto sa yo pou lè l gran, pou l gen ti foto pou l wè l te fè foto l avèk sipèsta li. Menm ke timoun nan poko konprann anyen. M vle di nou mèsi pou lanmou nou. M renmen nou anpil. Mwen m vle remèsye Doktè Sylvie ki te pran m nan jounen an kòm asistan ki te ede m. Mèsi. Doktè Sylvie se youn nan 3 fanm sèlman Ayiti genyen kòm surgeon òtopedik. Sa vle di ke nou gen 3 sèlman, li se youn ladan yo. Jenn fanm ki soti nan Nip, men li vini Okap, li rete la. Gade yon bèl.